Hello, sa k ap fèt, sa k ap di? Se Max. And Jos. Ki vini. Avèk yon nouvo videyo pou nou. Videyo jodi an se Ann pale avèk Max and Jos. Jiska avan m kòmanse avèk videyo sa, m ap di mèsi avèk chak nouvo abòne, mèsi avèk chak ansyen abòne. Ou menm ki pral tonbe sou videyo sa pou la premye fwa, pa neglije pataje, like, kòmante pou w pa regrèt. Ça va, le professeur. Ok, jan ke mwen te di, dimanch pase m t ap pale avèk Max, ke, ki sijè n te gen ankò? Ok, sou ki kritè yon moun baze pou li chwazi yon fi, yon gason chwazi, pardon. Men nan fen videyo an, te gen yon bagay ki vin pale de, nou vin pale de twonpri. Paske m te di konsa ke m ap vini avèk videyo sa yon lòt fwa. But, jodi an, n ap pale de kisa ki koz enfidelite nan fwaye. Sitou pou gason yo ki souvan ale deyò, ki al chache yon lòt fi pandan se tan ke fi an gen menm bagay avèk madanm yo, pa vrèman gon bagay ki diferan. So m ta renmen konnen kisa ki koz le pli souvan mesye yo ale chache lòt fi deyò. Ok, gen plizyè fason ki koz mesye yo ale deyò al chache lòt fi. Premye fason an, gen sa k rele lè w te lan relasyon, lè w te lan konkou e ou potko marye, e jan w konn bezwen bagay la, paske fi yo konsa li ye, yo ba w bagay la jan w bezwen l nan, tout lasent jounen depi w rele rapid. Men depi lè yo fin marye, yo vin konnen ke se madan marye yo ye, yo vin neglije mari a kounye a la. Ok, san dekoupe sa w ap di an. Lè w di neglije, nan ki sans, nan ki sans neglije? Ok, neglije a la. Ou ka, mari w ka, ok, lè w potko marye, mari w ka chita la, ou pwopòz lage yon bagay atè, w ap ba mari w tiz bagay. Ou te konn met ti bagay sexy, men nan moman ou fin marye, ou vin santi ke se madan marye ou ye, ou pa ba mari w sa yo. Kounye a, sa w pral atann kounye a? Ou pral chache yon lòt kote. Lòt, sa k deyò a li menm, li konnen pa mari l li ye, l ap ba l tout. Tout sa kapab pou l ka fè l kite madanm li pou l vin jwenn li. But ou konnen, m tande sa w di yo. Men sa pa yon rezon ki valab pou chwazi al twonpe madanm ou pou sa non. Ban m di w. Si ke, lè anvan madanm ou te marye, li te byen fre, li te toujou pwòp, li te toujou sexy, jan w di an. Otomatikman ou wè l vin nan fwaye, li vin marye, li pa fè sa ankò. Ou menm antanke gason, ou ta sipoze di l sa, oubyen si ke rad l ap mete ou pa renmen, ou ta sipoze achte pou li. Non, sa pa vle di rad non, ban m di w. Pwoblèm, si ke ou pa fè tout sa yo epi ou jis chwazi, ok, li pa menm jan ankò, li pa menm moun ou te rankontre a, ok, ok, poukisa menm ou te chwazi moun nan pou marye? Se paske l te sexy, li te konn bagay, ou te konn jwenn li lè w vle, se sa k te fè w marye avè l oubyen èske se yon lòt bagay ke ou te wè plis? Ou te jwenn anpil bagay nan li. Ou te jwenn avni nan li, ou te jwenn demon nan li. Tout, ou te jwenn anpil bagay nan li. Men akoz vin marye a kounye a la, menm si ou te jwenn li nan li, men ki nan ba w tiz. Sa ki rele tiz la, ba w ti cho. Wi. Li pase li ka mwen la cheri, tèl bagay, cheri, sesi, cheri sela, talè, m ap pale, kite m fin pale. Wi. Nan moman ou li fin marye a, epi li vin wè madan marye li ye, li pa konpòte l jan pou l konpòte l la, menm si mari a, tankou yon nèg tankou mwen menm, ou konnen mwen achte ti bagay pou madanm mwen. Ah, pa fè djòlè sa. Sèl pa kite, sèl pa konn di tèt li vòte. Kite m fè djòlè pou ou. Li pa mete yo, e lè l ap soti, gen yon bagay men lè l nan kay la, li met mare tèt li kon yon ti granmoun. Paske m panse si w nan kay avèk mari w, li met ti bagay ba mari w tchiz, kounye a pou pa gen entansyon al nan lòt moun deyò. Ok, m dakò wi sa w di an. Èske yon gason ki se yon kretyen ta sipoze baze sou bagay sa yo pou l al twonpe madanm li? Bon, sa pral depan ki fwa moun nan. Gen moun ki gen lafwa, yo pap twonpe madanm yo. Menm si whatever, menm si yo ap viv a distans a madanm yo, yo p ap twonpe madanm yo. Se dekoupè sa w ap di an. Lafwa, se de bagay diferan. Pa konfonn, pa konfonn bagay. Paske gen moun ki di gen lafwa, lafwa se yon lòt bagay li ye, cheri. Moun nan ka, talè, talè. Moun nan gen konviksyon. Talè. Moun nan gen konviksyon, moun nan respekte Bondye, p ap twonpe, men pa lafwa se lafwa nan Bondye. Moun nan gen lafwa. Moun nan gen respekte Bondye ki koz li p ap fè l pou madanm li. Ok. Ok, m konprann, m konprann. Ok, ou konprann kounye a? M konprann sa w vle di a. Anben ok. Ok. So, sa vle di, se paske moun nan pa mete l sexy ankò, li pa kòmsi disponib a 100%, se sa k fè ke le pi souvan mesye yo al twonpe madanm yo. Wi. Sa mwen, pou mwen, m pa wè l se yon vrè rezon, paske si ke fi moun nan te konn fè yon bagay, li pa fè l ankò, si men èske ou di l sa? Sa, non, ou pa ka kouri pa jere si ou pa di l sa. Moun nan ka pale, pale, a chak fwa moun nan di, ah cheri, lakay mwen, men, ki jan m ye la? E lakay mwen, li toujou wè sa pa anyen. Sa nèg la pale fò. Moun deyò a menm li menm, l ap degaje paske li konnen ou gen madanm. L ap degaje fè tout mwayen posib pou l bat pou fè w kite madanm ou. Nèg ki gen tèt fèb yo, mwen m p ap kite. Ou p ap kite madanm ou? Non, sa pa ka fè m bagay. Bon, m konn vi a deja. Paske konsèy m ta bay yon moun avan w marye, avan w fè yon fonde yon fwaye tou, fè tout esperyans ou konnen ki gen. Ok. Sa se youn nan kritè yo, ki lòt bagay ankò ki ka fè yon nèg twonpe madanm li? Apre bagay kòmsi nan kay la, li vin tankou ti granmoun, li vin pa sousye, li vin rete nan tapote, epi li pa fè manje. Nan, yeah, ou konnen nèg la renmen ti manje l. Nèg la renmen, gen fanm ki jis leve nan maten, yo bliye si yo gen mari. Jan w di a, gen ki nan ta, m pa pral jije moun ki nan tapote non, but gen moun ki pa. Tankou kòmsi ou di, ok, ou nan, w ap tapote, w ap fè manje pou ou. Yeah, gen moun ki plis leve granm maten epi w ap fè m ri kounye a. Epi fò nou ri, gen moun ki leve nan granm maten, jis yo nye mari yo, yo fè sa yo gen pou fè kounye a. Sa nèg la ap chache kote l jwenn. Bon, mwen menm, tankou m, bon, mwen menm sa ke m ka di sou sa, Ok. Daprè ou menm gason, kisa ke, ou pa panse ke enfidelite nan fwaye a, se yon gwo derespektan, se yon, pou mwen se yon gwo derespektan, se, kisa m te ka di sa? Li ka rann, ou konnen ou ka rann madanm, ou ka rann moun nan mouri, ou ka, moun nan, yon pakèt bagay ka rive moun nan, pran vye maladi. Ok. Tout sa yo, se konsekans enfidelite. Ban m di w, enfidelite a, sa pa vle di al fè sèks avèk yon moun deyò sèlman. On nèg, jan w di, on nèg ka tèks ou, an palan de ou menm, on nèg tèks ou. Ok. Epi ou menm ou delete mesaj la, sa enfidelite. Tale, e pale m ap pale, tande. Ok. On nèg lan lari, ou lan lari, on nèg kanpe w, l ap pale avè w, li mande w nimewo telefòn, ou bay li, paske ou konnen ou gen mari, enfidelite. Ok, m dakò. On nèg konnen ou gen ma, ou lan lari, ou se swa sòti a de twa zanmi bagay. E ou pa janm mete madanm ou, mari w a lonè. Tout sa se enfidelite yo ye. Ok, jiska prezan m dakò avè w, men èske ou menm ou pa fè yo? Sa, ban m di w. Èske ou pa gen mesaj ke w delete? M pa gen mesaj m delete. Sa gen pou wè ou wè l, that's it. Pa gen mesaj m ap delete. Antouka, nou pa pral pi lwen. Wi. Wi, ebyen ok. E pou maladi an tou, moun nan ka pran nan enfidelite. Moun, kòmsi, ou ka rann moun nan mouri nan yon sans, paske gen yon pakèt maladi deyò an. Ebyen, ban m di w, gen pafwa se fi a ki rann, m tou di w sa, se fi a ki rann nèg la al fè l. Ka fè enfidelite a. Wi. Men m ta renmen konnen poukisa, èske se pa sèlman sexy, se pa sèlman moun nan sipoze toujou bèl, sa pa yon rezon tankou m di, se pa yon rezon ki valab a 100%. Ok, talè. Nèg la sot travay, talè. Sa se yon rezon minim. Nèg la sot travay. Gen fi ki sitèlman rann lavi nèg la mizerab, nan sans mizerab la, tout la sent jounen, pale nan tèt nèg la, nèg la nan travay, olye lè nèg la vini pou l santi li talè lakay li, l ap gen happiness lakay li, se rete l ap bat pou l rete, pou jis lè l antre pou l benyen dòmi, epi granm maten pou l leve pou pa tande anyen nan tèt li. Premyèman, gason pa renmen moun k ap pale nan tèt yo. 1. Ok. Gason pa renmen fi, si pa di, di a cheri m pral tèl kote, fi a gentan panse on lòt fason. Paske se pa fòt nou, pafwa nou oblije panse. Men ou kontan, lè w sòti, ou santi w api lè w sòti, gason pa anmède w bagay. Men nou menm gason kou nou sòti a tou, tout la sent jounen, mesaj e video call, sesi sela, se kòmsi se yon lòt kote gason an ye. Men poukisa nou menm nou konsa? Bon, m pa konnen non. Non, sa se nou menm. Non. Sa se la femme. Se konsa la femme ye. Non, sa va la femme. Si mwen menm, m fè w konfyans, m panse ke yon minimòm, mwen kann tèt mwen. Fè m konfyans tou. Ok. M dakò. Ok, m pa di w fè m konfyans 100 pou 100. Si m di cheri m pral tèl kote. Ok. M dakò. M pral tèl kote a. Men si m rive, cheri, yon premye apèl. Ou rive nan pwogram lan, yon premye apèl. Apre yon 5 minit ankò. Oh, cheri, m te rele w, m te di w ka I miss you. Manti, se gade w ap gade nan ki pozisyon li ye. Tout sa yo, se yon mank ba li ye. Bon, e pa, bon, se konsa nou ye. Bon, gon bagay ki di, gon bagay ki di konsa ke, wi, ok, kòm kou pwovèb la di, mayi m nan solèy, fòk mwen veye lapli. So, se sa. Se sa k fè ke, se sa k fè ke m ap veye lapli, m ap veye kote mayi m ye. So, se sa. Bon, antouka, nou menm mesye, nou menm medam, èske nou dakò avèk sa Max di an? Se medam yo pafwa ki voye, bon, ou di pafwa, men ou pa di lòt fwa yo, lòt fwa yo se volonte. Mwen menm sa, mwen menm, sa w di an, mwen menm, m pa fouti di w, m dakò avè l a 50 pousan, m pa dakò avè l a 100 pousan. Paske Dakò, kesyon m poze sa fè ou pa dakò avè l sa? Non, paske chwazi al twonpe yon moun, se volonte. Se volonte w chwazi fè sa, ou te ka se, paske ou te ka eseye, like, jere, gen seri bagay ou ka eseye jere yo anvan ke ou fè l. E anplis tou, gen anpil moun, menm ke ou fè tout bagay pou yo, ou toujou bèl, ou toujou fè tout bagay kòmsi ou ta sipoze fè nan relasyon an, sa pa enpeche yo al twonpe w. So, sa vle di, sa w di an, m dakò avè l, e m pa dakò avè l. Sa w pa dakò avè l la? Kesyon m poze w sa fè w pa dakò avè l? Non, paske, non, m pa pale de ou menm, ou konprann? Non, kesyon, m pale de, paske gen moun, se pa sa w di an vrèman ki fè l al twonpe, ki fè l al twonpe moun nan vrèman. Gen moun, se volonte, se nan li menm, kòmsi li ne konsa, li ne vakabon, li ne, but, yeah, li ne jan, li ne konsa, li ne fò l fè. Li ne vakabon, li ne vakabòn. Li, ok. E fè l an de tan, ou pa ka mete sou tout sou gason sèlman. Li ne vakabon, li ne vakabòn. Se sa, men se pa ke yo gon rezon vrèman. So, ou menm mesye, ou menm k ap gade videyo sa, di m sa w panse, kisa ki koz enfidelite nan fwaye, ou menm, nou menm fi yo tou, si yon nèg twonpe nou, kisa n ap fè? Sa w ap fè? Enben, kite, w ap di l pou lòt dimanch, ou a di kisa w ap fè. Non, non, ok. So, deja m ap di mèsi avèk ou menm ki pral gade videyo sa. Pa neglije abòne, pataje. Pa neglije pataje, like, nou p ap regrèt. Ou menm ki ta vle, ki gen yon sijè an tèt, ou ta renmen ke nou fè yon ti koze sou li, kite l nan kòmantè a. Epi Maxine Rose ap vini avèk li chak dimanch, tankou n te di an. Nou ka pa jwenn li chak dimanch, wi, men fò w konnen. Si gen ti fache, kòman m pral fè fè videyo? M pa pral mande l pou m fè videyo. W ap mouri nan kè w. Antouka, mes amours, n ap wè ankò nan yon pwochen videyo. À la prochaine. Cheri n ap kenbe.